Nan kouri dèyè lanjelis, nou pèdi tout fraz sou po dyòl nou. Lanmè kanpe drèt ap gade nou, souf nou kout, tout po nou se tribilasyon. Zèfèyis pete kann kès nou, nannan nou al bwa chat, tout refleksyon pèdi bann. Nan yon kwi, trip nou pandje 2 pou 5. Èske n ka fè peyi? Èske n ka fè peyi lè nou denannantize san mounite? Lè ak malpwòpte tout kalte n ap vire po nou lanvè? Lè n ajenou devan Sen Sakreman ak Emanyèl sou lakwa, lè kadav pa vle di anyen douvan bawon? Èske n ka fè peyi lè sanzave ap tchwe savwa andedan fakilte, lè bidjè laprezidans vale bidjè ledikasyon ak lasante, lè jèn fanm blije kouche sou do, jèn gason kouche sou fas pou sove yon solo bab? Mizè pi gwo pase doub 6, traka nou twòp pou ti gòdèt. Tout wout nou pran, solèy kase kòd. Lannwit anpeche nou karese lonbraj lespwa. Yon zèl sapat, yon grenn zanno, tankou zetwal, rèv nou file. Okenn tras pa rete. Zo Mangay Vanyan, 19 oktòb 2020.